Ou wè ou menm, ou se yon ti kaka w ye dan, ou se yon ti, kenbe ti bòz Ayiti, ti bòz pou bay ti magazen ayisyen ap mete w, ou konprann, w ap fè ti bòz ayisyen. Ki moun ki give a fuck de ti bagay sa yo? Pa gen yon moun ki al nan magazen Ayiti ki fè kòb non. Lè nèg sa yo ap mete, e, ou pa wè sa Ayisyen fè? E bagay mal sèlman yo mete nan magazen yo. Yo vle moun rayi lòt. E poutèt sa yo fè sa. E poutèt sa m pa renmen mizik ayisyen paske pa gen, yo pa met bon bagay Ayiti. Ou wè m voye 2000 dola Ayiti, nou bay yon bann moun manje, yo pa mete sa. Tout bagay bon m fè, yo pa mete l. Bon, depi se yon bagay mal, yo mete l, so m pa fuck a bagay konsa. Li pa yon bon bagay. Ou konprann? But ti nèg sa li menm, sèl li menm, ou wè, sèl li menm. Men m pa nan bagay mizik avèk moun ankò, ou konprann? So tout moun ki te zanmi m yo, ki te avè m, nou ok kounya. Paske tout moun te rayi m, lè m t ap, ou konprann, tout moun te rayi m. Yo te rayi m paske yo te wè m t ap sipòte, m t ap sipòte nèg la, nèg Blaze One nan, ou konprann? So yo te rayi m paske yo konnen e nou menm ki ta pral mennen nan game nan. Nou ta pral fucking run tout bagay. Bon nou gen kòb, ki moun ki ta pral stop nou? Menm avèk misye. So yo priye pou bagay la pa mache, bagay la pa mache. Ou konprann? So kounya tout moun al fè wout yo, tout bagay bon, nou pa pale moun mal. M pa nan bagay sa menm. M pa nan bagay sa, m ap fè twòp kòb pou m ap nan fucking live, pou m ap pale bullshit, pou m ap pale bon. Si nou vle elefan soti, elefan ap soti. Ou wè, m gen depi lontan nou pa wè m sou live, nou pa wè m lage ankenn mizik, nou pa wè m ap fè twòp kòb. M pa gen tan pou ti kaka konsa, pou ti bagay konsa. But ti nèg sa, twazyèm fwa, nèg kokorat la, Sokrat, bay dyòl santi sa, dawg. Tonnè boule m, m ap fè w pran mwen se avèk moun ki gen kòb ankò, tande papa. M ap fè w sa, m ap fè w sa. Tonnè boule m. M di nou kounya m ap gade tout la, tout magazin yo pale de sa. Depi nou wè kaka sa, depi nou wè kaka sa, kenbe l, fout li 4 kalòt, mete l nan kamera. Moun ki voye bagay la pou mwen an, yo ba l bon kalòt nan bouda l, 2000 dola. 2000 dola. Tonnè, sa e pis, sa se yon tenis li ye pou mwen. M pa ka tann pou m bay kòb sa. Ou konprann? King nan, ou wè nèg la retounen. Kite nèg la retounen, fè mizik li. E Wendy ki pi gwo atis, m kwè Ayiti. E misye pi fò moun renmen. So poukisa pou yon moun ta rayi misye? N ap ba nèg la respè l, li vin back, li pase gen yon bann bagay ki te rive nèg la, kounya l ap retounen, li fè bon mizik. Sipòte sa! Sipòte sa, poukisa pou dèyè pran limyè sou sa? Ou dèyè pran limyè sou sa. Sa 100 000 dola ye. Si Wendy rele m jodi a, l di, hey, Haitian Fresh, m vle siyen avè w. M ap ba li l. Ou konprann? Sa e sèl atis m ta depanse kòb sou li ankò. M p ap depanse kòb sou ankenn lòt atis. M pa nan bagay mizik sa ankò. E depans sèlman k te fèt. Depans, an bann depans fèt avèk an bann vye ti fucking abitan ap pale kaka yo pa konnen. Ou konprann? Paske lè nou t ap gade nan entènèt la, nou te wè tout gwo machin, videyo ap fèt. Sa n te konn di? Bèl bagay, bèl bagay, Haitian Fresh, bèl bagay, men m renmen sa w ap fè a. Ou konprann? Epi bagay la fini jan l fini an, misye pa di sa k te rive a, ou wè, e poutèt sa, bagay la fini, tout moun al fè wout yo. Moun ki renmen l, rete renmen l. M pa, men m pa rayi moun. M pa gen okenn moun m rayi. Ou konprann? But ti kaka sa, fòk misye, fò nou fè yon egzanp a misye. Paske ou pa ka ap derespekte moun menn. Ou pa ka ap derespekte moun ou pa konnen. M pa janm wè w nan vi m, m pa janm pale avè w. Ou lage nan bouda m depi lontan. Wè l siyen, Blaze One, li bezwen limyè. Ki fucking limyè m bezwen? Bon men ki limyè a kaka? Ki kaka w ap pale la? Fucking gen, ou antre nan, ou janm wè milyonè bezwen limyè? Fucking dyòl santi. M tired avèk kaka sa yo menn. An bann moun, yo pa janm gen fucking, yo pa janm gen fucking minit nan telefòn yo ap pale kaka. M pa okipe nou, m pa okipe. Poutèt sa lè wè, moun ki renmen m, yo renmen m. Moun ki avè m, yo avè m. Sa k pa avè m, m pa nan kaka sa. M pa nan kaka, m pa nan pale avè w, m pa nan reponn ou, paske lè nou wè m nan bon lavi a, ou p ap di sa. Paske m gen 20 vagabon avè m t ap kraze bouda w. Pa gen yon moun, pa gen yon moun nan lavi m ki janm parèt devan m, derespekte m nan bon lavi a. Nan entènèt sèlman ou ka di sa w ap di a. Ou konprann? Nenpòt moun a zam ka tire. Si w tire, e pa bandi w ye paske w tire non. Nenpòt masisi ka pran yon zam yo tire moun. Ou konprann? Men m pa trust ankenn moun. Ou konprann? M pa trust ankenn moun, m pa derespekte ankenn moun. But misye li menm, m pa konnen si yon moun, li genlè pa t tcheke m. Tcheke m bò isi a, tande papa. Tcheke non m. Tcheke non m pou wè. Ou konprann? Lè w tcheke m, yo p ap ba w manti. Ou konprann? Pa gen yon moun ki derespekte m nan peyi sa pou m ta kite yon ti kaka kankou w ap pede di non m. Poukisa la? Misye frekan da, ou fucking frekan wi da. Ou frekan. E pa grenn ou gen nan bouda w non, e sòt ou sòt. E sòt ou sòt da. Menm si m pa t genstè, menm si m se yon moun ki pa t genstè, depi moun sa gen kòb, fò w respekte moun sa tande papa. Paske l ap met kòb la nan bouda w. Epi gade, lè w pa la, pa gen yon Ayisyen t ap di yo chanje w. Paske pa gen moun ki renmen fucking mizik kaka w yo. Pa gen moun ki care de bagay sa. E nan buzz sèlman pou moun pale de ou. Nan buzz, lè w di non m. Depi w pa fucking di non Haitian Fresh, pa gen moun ki give a fuck de ou. Pa gen moun ki give a fuck de ou. Dat w ap fè ti mizik bullshit Ayiti, ou gen 50 moun nan paj ou. E menm menm ki te ba w, e menm menm ki te ba w views. E menm menm ki te ba w followers. Ou pa tande ti chyen. E depi lè w di non mwen, mwen reponn, mwen pale de ou, e lè sa moun al nan ti paj ou, menm jan avèk lòt ti kaka ki te pale de mwen. Ou konprann? Nèg sa, gade, gade, te m di nou pawòl. M ap di nou pawòl, m p ap fache, m ap pale byen pou w ka konprann. Te gen yon nèg, te gen yon nèg ki t ap pale kaka nan entènèt la de mwen. Ou konprann? Li t ap pale kaka de mwen. Ou konprann? Epi, nan 3 semèn, li vin nan United States, nan peyi sa a. Ou konprann? M te gen, li t al jwe yon kote. Te gen 2 nèg ki te kanpe devan l avèk 2 zam. Epi yo mande m, yo di, men kaka a la, sa w vle nou fè, Haitian Fresh? M di Ayisyen l ye, kite l viv. Ayisyen l ye, kite l viv. Men m pa nan biznis ap batay avèk Ayisyen, ap tiye Ayisyen, ap fè ba, m pa nan biznis sa. Ou konprann? Men m se yon bon nèg mwen ye, but depi e kaka w ye, m pa gen feeling pou ou, m pa give a fuck depi se egri w ye. Ou te mèt mouri, m pa give a fuck de ou. Èske w konprann? Ou tande mizik mwen, ou tande sanzave, ou tande poutèt mwen wouj la. Genlè poutèt mwen wouj la, ou panse ou ka derespekte m. Ou konprann? M pa janm wè nou derespekte fentanm konsa. Nou derespekte moun ki Ayiti avè w chak jou. Nou p ap janm fè sa. But men menm ou panse ou te, ou genlè panse e kèk ti kaka, ti tenten m ye. E poutèt sa fò m touche w. Fò m touche w. Nenpòt moun ki fucking voye videyo sa pou mwen, premye moun nan, m ka bay menm 5000 dola tèlman si w fout yon gwo kalòt ou pete, ou kraze je kaka. M pa nan fucking jwèt avè w. E buzz ou bezwen, m pral fout ba w buzz. M pral ba w buzz. Gèt manman w. M pa give a fuck sa k rive w ankò. Kaka. M te kite w, m te kite w. M te ba w yon chans premye de fwa. Kounye a, m lage nan bouda w. Men depi m lage nan bouda yon moun, m p ap janm stop jis lè m pran l. Jis lè m pran l. M pa give a fuck, papa. M pa give a fuck de anyen. M pa gangster nan entènèt men m nan gangster nan bon lavi a. Depi lè nou konnen m, nou janm wè m pale konsa? M ap griyen dan m, m ap fè komik, m ap fè bullshit. E nan entènèt, ou pa ka gangster nan entènèt. Ou konprann? But lè yon moun panse yo ka jwe avèk non w, yo ka jwe avèk non w, papa. Twazyèm fwa. Dezyèm fwa, m di, a, m pa okipe ti kaka sa. Pa gen moun ki care de li. Depi l di non m, apre 2 jou, pa gen moun ki pale de kaka sa. Apre 2, 3 jou, yo ba l vag ankò. But kounye a, ou met non m nan dyòl ou yon dènye fwa. Dènye fwa. Tonnè boule m, bagay serye. Depi non m, m ap chanje non m si m pa lage nan bouda w. M ap chanje non m. Ou te mèt met kilòt nan bouda m. Fò m jwenn ou. Fò m jwenn ou. Fò w pran yon kalòt. Paske lè se kaka w ye, lè se egri w ye, fò yo fout ou yon kalòt. Pou w konnen ou pa janm, fò w bay bòs respè, dawg. Fò w bay bòs respè. Ou konprann? Gen yon bann bandi ki travay pou mwen. Ou vle m pale? Gen yon bann bandi travay pou mwen. Yo grangou kounye a. Gèt manman w, kaka. M lage nan bouda w. Tonnè boule m.